Kisa w ka ban mwen? Kisa m ka ban w? Madanm nan konn voye m al achte gwo kote pou li. M ka pran tout kòb sa yo, m anbouche yo wi. Audio Jungle. Kase l! Ok, makrèl. Ok, kòkòt. Ooh, mezanmi wo! M sot nan makrèt la la kounye la menm, men sa. Anndan glase wi. Si m pa konn sa byen m fè nèj wi. M sot achte bagay yo nan makrèt la la kounye a. Paske mango sa a pa pou m manje. Ale. Madanm nan twò kripya, e pa twò bon moun. E pa koutay sa pa rele koutay. Lè m rive lòt bò a la, m ap fè bèk mwen byen chèch. Pa m di m pa jwenn anyen. Aye, patwon ba l anpil kòb, mezanmi gad jan madanm peng. Patwon ba l yon pakèt lo kòb wi. Kòb yo tèlman anpil nan men l, gen kòb ki fè pitit. Kounye a l ban m 3 sèl grenn nan makwèt la. Moun nan makwèt sa yo, m pa konn kòman yo rale lajan moun. Pa di awousa yo ye. Mwen menm papa, sa k nan vant ou k di w verite. Jan m konnen m pa manje anpil. 4 ti bamik diri pa ka fè m pè. Kounye a madanm nan voye m nan makèt la, li kontwole bagay yo ban mwen pa glòs pou m achte. Mwen mande Bondye delivrans. Kounye la, m pral a ti sa la, lè patwon an vini pou l di patwon an konsa, makèt la moute. Lè tout bagay moute, makèt la moute. E sa yo di m sou kesyèz la. Yo ban m yon resi pou m pote isi a tounen. Kounye a, m ap siye bouch mwen la. Fè bouch mwen byen chèch. Madanm nan ap byen konnen anyen. Ay. Oh! Madam? Poukisa w fèmen pòt sa konsa? Se kay manman w ap antre la? Kisa kay manman m nan, madam? Se wi. Madam, se nan makwèt la, madam, mezanmi, gad yon bagay. Sak makwèt la, lè fini tou, poukisa, ou jezi, poukisa w pa t mete bagay sa nan men w la, hein? Non, yo t ap fè travay anndan, m pa t vle antre anndan makèt la avè l. Kite sa antre pi atè anndan, w ap fè moun pale moun mal wi pitit. Kisa pale mal la, madam? Kounya la, ou pa isi w ap fè pale mal? Madam, poko, mezanmi! Kijan w met nan kalite sa la? M pa t vle bagay. Madam, on pakèt moun a baboukèt wi madam. Sak baboukèt la piti? Jan w wè m sere a konsa, oh m sezi bagay sa mezanmi oh. Lè fini depoze, m pa konprann. Poko, m pa konprann. Kounye la menm, sa e makèt ou sot fè? Ah wi madam, makèt. Madanm tout bagay moute tèt nèg, tèt gason, tèt. Depoze, w vòlè kòb la? Kot makèt, kot sa m te di w fè a? Oh wi men resi a madam. Kisa w pot mwen la men? Kenbe sa. Ou serye depoze? Kot monnen an? Kot kòb la? Ki kòb madam? M depanse tout nan makèt la. Yo pa ba w monnen? Non, yo pa ban m monnen non madam. Ou wè sa m t ap di Stanley a? Sa vle di depoze vòlè kòb la oubyen m bay kòb la? Kijan m vòlè kòb la madam? Sou kesyèz la lè m rive tounen la m bay yo men yon ti etikèt yo ban mwen yo di pou m pote l tounen. Apre 3 jou pou m pote l tounen. Ou konn sa pou fè mwen la? Ou mèt ale bagay sa anndan. Lè Stanley vini m ap di l sa. An wi di kòb la manke vre pou m tounen fè rès bagay yo madam. Mezanmi! Tout bagay tèt nèt wi madam. M sezi tou wi jan w sezi. M sa. Franchman m pa konn kote w soti andeyò sa.